Jèn gason sa n ap gade anlè a la ki prezante tèt li kòm yon milyonè. Swa ke nou te konn wè l, li rele tèt li Young Black. Ok, misye ap moutre Mercedes, ap moutre kòvrèt, a di machin ki nan tèt 100 mil, tèt 1 milyon. Ou konprann? Sa vle di machin sa yo vann. E li di ke li ka fè moun fè 10 mil dola nan 20 jou. Gen anpil moun ki te pote boure sou li. Ou konprann sa m di nou an? Mwen, e sa k fè m gen mindset lari an. Mwen menm m plis renmen avanse ti pa pa ti pa papa. Ou konprann? M pa renmen pote boure a. Ou konprann? Kounye a la, ebyen, apa madanm misye jounen jodi an di misye pa gon dola vre, ata menm pitit misye, misye pa ka okipe. Ou konprann? E li pa menm vle kite madanm ni al travay. Poukisa? Paske pou moun pa wè madanm ni ap travay nan Walmart. Sa vle di ke li fè fi an ap soufri akoz de foulay pa l li menm. Nou konprann sa sa vle di la? Sa vle di la, ou menm w ap pot tèt ou ale bay nèg la, pou li panse l ka fè w fè 10 mil dola nan 22 jou vre. Epi lè konsa, kaka voye nan men w. Men kounye a madanm ni ap mete l toutouni, di ata menm manje misye pa ka bay timoun nan. Èske se misye ki se yon move gason oubyen e kòb li pa genyen? Ou konprann? Jounen jodi an la, kaka voye, pirman matyè. Madanm misye ap met misye toutouni la. Di misye pa gon dola vre. Di misye se vann l ap vann yon imaj. On moun li pa ye se foulay k ap fèt. Se kaka k ap fèt. Pa gen anyen la. Antouka, lari sa papa.